E jan mesye Patrick di l lan, pou moun ki gentan gen chans li enpe nan pati yo ki gen a wè ak kesyon de komite pilotaj la, nou wè se yon travay k ap fèt de konsè. Se ansanm. Men etandone ke nan yon fanmi kèlkonk, fò ke gen papa, gen manman, gen moun pou ki la pou yo fè motivasyon, pou yo fè mobilizasyon, sansibilizasyon. Se nan menm liy lan e ke nou menm nou la kòm moun ki pral genyen premye wòl yo nan nivo de komite an, se ke nou la, yon lòt fwa ankò, nou mande nou asistans nou, nou mande nou konsèy nou, nou mande nou kolaborasyon pou nou kapab mennen pwosesis lan o bon pò. Mèsi. Non nou se Pierre Daniel Néhémie. Nou se yon manm asesè ki fè pati de komisyon Agril du Nord. Nou remèsye tout le moun pou sakrifis enòm ke w fè pou nou monte komite pilotaj sila. Yon plan de devlòpman li pa mens a fè. Fòk yo etidye fezabilite yo, fòk yo etidye feblès yo, opòtinite yo pou nou kapab ale vè lavan. M mande chak moun ki la, ann mete men pou ke lakil deveni sa l te ye otrefwa. Mèsi anpil. Yon fwa ankò, bonswa tout moun. Se Ozias Jonas Marius, Pa David, senkyèm seksyon. E nou remèsye ankò yon fwa tout moun e ki te la pou plan sa te kapab, ebyen, jodi a gen yon komite. Espesyalman nou vle remèsye e sektè òganizasyonèl la. Paske te nou ki te òganize nou, nou te ansanm, paske premye sektè pou te chwazi kòm vis sekretè. Deja nou prè e dispoze pou plan, ebyen, devlòpman kominal la, e pou ke kèlkeswa pakou l ap fè pou bòn mach komin nan, nou menm nou prè pou n patisipe aktivman, e m remèsye nou davans tou pou lòske nou va gen envitasyon de komite a pou nou prè toujou. Mèsi. Mwen se Jean Duplex. Se yon abitye nan koze plan. M ap ban nou yon sèl egzanp. Meri sa nou wè la kounya la. Li te gen lokal. Lè Patrice ak mwen menm al dèyè pwojè a Petyonvil, nou pèdi nan machin. Kounye a lè mwen pran yon lòt machin, blan voye chache Patrice kote te kanpe bò legliz Sen Pyè a. Men se yon blan li voye. Patrice la, li pa ka pale ak blan. Kounye a Patrice blije rele nan telefòn, fè vit, fè vit. Kounye a la blan vin se lè sa, m di kèk mo anglè, m pa pale anglè, m di kèk mo, m blije tande blan, kisa blan te vle, blan te vle mande ki kote n ap prale, ki kote pou nou desann. San sa, ou konnen, li pa tande blan. Sa vle di ke mwen, m renmen devlòpman. Donk, m pwomèt nou, ni moun ki te vote m, ni moun ki pa te vote m, m ap fè kè nou kontan. Bonswa tout moun. M se Blaise. 30 segonn. Mèsi tout moun, orevwa. Bonswa tout moun. Mwen se Meme Junel Mondelus, m soti nan premyè seksyon Kan Lwiz. Mwen se reprezantan asosyasyon fanm Kan Lwiz. E m santi m kontan aprè midi a pou m wè mwen ki kanpe pami tout moun sa yo. Ki kanpe la, ki se manm komite a, e wòl m jwe a, m gentan wè l pa piti, se wòl e trezoryè adjwen. Se lajan. Sa vle di m bezwen konkou pa nou chak pou ede nou nan zafè komite a. Mèsi anpil. Pèp la, bonswa. M santi m kontan jodi a, m nan mezi, nan mitan nou. Sa vle di, lè nou nan komite a, komite a, si komite a depi lòt jou la, si te mwen ki ta fè komite a depi nan dezyèm vwayaj la, nou t ap gentan fè l. Paske m santi m kontan dèske komite a vin fèt, komisyon an vin fèt. Men sèl sa n ap tann, n ap tann rezilta komite a. An nou mete tèt nou ansanm, ni moun ki nan komite, ni lòt moun yo, pou nou ka reyalize kèk bagay nan Lakil. Mèsi, mèsi. Ok, bon. Ah, y ap fè foto. Mete klè panse? Wi, wi. Ba des, des, des. Mèsi deja. Bon kouraj tou, paske fòk nou rive dote lakilti de yon lòt plan kominal de devlòpman. Pou sa, n ap mande DG a, n ap di DG a pou di dènye mo pou nou, DG Chalbay Augustin. An tout choz, il fo konsidere lafen. Bon, mèsi tout moun. E m panse ke nou n ap rete alekout pou pwochèn konvokasyon. Jodi a, nou di tout moun ale an pè. E mèsi ankò pou prezans. Dakò. E fasilitatè komite a pou pran konesans de li. Fè swivi yo, pou fè sa.